Papa Desalin, nan lye kote ou ye a, ou wè tout sa mafya yo fè peyi w la. Nou pa pral rele w nan govi jodi a paske ou la ak nou toulejou. E si se pa t ou, pitit pitit trèt ki te touye w yo t ap touye nou tou. E yo fè anpil pou yo detwi nou. Gras a ou, nou la toujou. Jodi a, nou se yon flonn, yon dekalyonn, yon bann pitit ou k ap soufri grangou, ki pran lari, ki vin mande w fòs pou nou kontinye batay ou a, batay pou byennèt tout Ayisyen san regadan, batay kont kòripsyon, kont move lawon ki pran peyi a an otaj. Yo devore peyi a, ou ta di yon bann zannimo sovaj. Jodi a papa, se ti zosman peyi a ki rete. Yon po peyi, yon peyi vid, pòtre sa yon peyi ta dwe ye si se te moun ki t ap dirije. Men, nou pran anba yon kolonn aloufa, nou pran anba yon dal fo moun ki kouvri ak po moun, poutan andedan kè yo se kay satan, se kay dyab. Yo se bon moun nan bouch, nan radyo ak nan televizyon. Poutan, nan reyalite a, yo se yon bann pa serye, yon dal fo dirijan endijan, fo prezidan, fo paleman, fo palemantè, fo ministè, fo direktè ak yon dal blofè ki kraze tout yon peyi. 17 oktòb 1806, se dat yo te touye w, papa. 17 oktòb 1806, yon dat enpòtan nan listwa konba. 17 oktòb 2018, 212 an depi lamafya touye lespwa. 17 oktòb 1806, yon dat nou p ap janm bliye. 17 oktòb 2018, se dat pou jijman an kòmanse. Depi 1806, kat la te mal bat. Depi lè a, lapopilas ap bat lakobat, y ap peze nou, y ap souse nou. Depi 1806, y ap depwele peyi a. Jodi a, peyi a delala, peyi a tèt anba. Tanpri souple, papa, ban nou fòs pou nou rasanble yon bann. Yon bann se anpil, anpil se yon dal, yon dividal se yon foul moun enkontwolab k ap poze yon sèl kesyon valab, kote kòb Petwokaribe a? Yon zanmi, yon fanmi, yon zanmi lavi, James Beltis, li raple n se premye fwa nan listwa Dayiti li wè pèp ayisyen pran lari ap goumen kont kòripsyon, kote l ap bouske yon lajan, yon lajan yo prete n pou n fè devlopman ki disparèt anba zong mafya ki nan pouvwa a. Jodi a pèp pa pran lari pou dan ri. Dan ki ri malè, malè ki pandye sou tèt vòlè. Ou deja wè papa. Pèp la te poze. Pèp la te poze malgre tout sa moun yo fè. Men, kanta pou 3 milya dola vèt la, pèp la reveye nan dòmi, kòb Petwo Karibe a. Pèp la reveye nan dòmi pou l chache l. Kòm li poko fin depanse, pale nan tèt yo papa. Di yo, lajan petwo se lajan Chango. E kòm nou se pitit Chango, nou menm, nou se eritye lajan prete, nou p ap dòmi bliye. Depi yo wè pèp la ap manifeste, kè yo sote. Grenn je yo limen kou dife. Di yo pou nou, papa. Vrè boukan dife a, se vwa pèp la li ye. Papa Desalin, Desalin. De grenn je nan tèt pèp ayisyen an, se ou menm. Se ou, papa. Se ou k papa nou. Se ou menm menm nou konnen. Jodi a, se 17 oktòb. Ou wè n ap bouske yon gwo kòb. Ride nou miltipliye 17 pa 3,8 milya, miltipliye l pa 1806, miltipliye l pa 17 ankò, miltipliye l pa 2018, l ap ban nou rezilta lari a. Tanpri papa, ride nou reyalize rèv nou pou nou sove peyi nou. Ou deja konnen papa, si rèv nou reyalize, n ap kreye byennèt pou tout pitit ou yo, n ap bati yon lòt modèl peyi ak bon elèv k ap vin bon pwofesè pou n konstwi yon lòt modèl sitwayen ayisyen ki pa koken. N ap bati yon lòt kalite jistis ki p ap fè pèp la enjistis. N ap konstwi bon lopital nan kapital kou andeyò, n ap konstwi bon prizon tou pou n akwe vòlò. Paske se twòp atò. Sistèm dechèpiyay, gaspiyay la se pou l kaba. Se depi apre lendepandans yo mete n nan penitans. Nou p ap janm bliye sa, papa. Se ou k te kanpe anfas dechèpiyay ki t ap fèt nan resous peyi a. Se ou an premye k te fè sa. Milat ak ansyen lib yo te fè dappiyanp sou de tyè tè agrikòl yo apre lendepandans. Ou te frape pye w atè. Ou te di non, sispann gagòt la. E se pou sa yo te touye w. Se ou k te montre nou di non. Papa Desalin, papa nou. Men ti fraz yo pa vle tande a wi. E sila yo ki gen papa yo nan Lafrik? Yo p ap gen anyen menm yo menm. Jodi a papa, mafya kontrebann yo toujou la. Yo move kou kong dan manza. Ou wè sa yo fè papa. Menm sa yo te fè w la, yo tanmen sal imaj tout sila yo ki vle kontinye batay ou a. Yo tanmen fè konplo pou kraze batay kont kòripsyon an nan ze. Ride nou tanpri papa, pa kite nou pran nan pyèj. Se pa foli pouvwa nou ganyen papa. Men, se yon lajan yo prete nou pou nou te konstwi byennèt nou yo vòlò, se li n ap bouske. Jodi a papa, moun yo fè Ayiti tounen yon repiblik malsite, yon repiblik fatra san lonè, san dignite nan mitan kontinan ameriken an. Jodi a papa, Nou mande w fòs pou nou kontinye goumen kont zenglendo, zenglendo ki pran pòz moun de byen yo. Ban nou fòs pou nou brave danje. Jodi 17 oktòb la, nou mande w voye fòs Benwa Batravil, fòs Chalmay Peral, fòs Felisite ak fòs Klè Erez sou tout gason ak fanm djanm k ap mande kote kòb Petwokaribe a pase. Ban nou fòs pou nou brave danje. Jodi 17 oktòb la, nou mande w voye fòs Benwa Batravil, fòs Chalmay Peral, fòs Felisite ak fòs Klè Erez sou tout gason ak fanm djanm k ap mande kote kòb Petwokaribe a.